Ole ole, arive prezidan repiblik la, son ekselans Jovenel Moïse la, prezidan live sou boulva Kabwa Lamò a, e prezidan ap pwoche la tou pre stang ofisyèl la prezidans ki bokou pli wo, e stang Radyo Tele Ginen. Pou lenstan se kòtèj ofisyèl prezidan k ap defile devan stang nan, pandan ke prezidan apèn lèse stang Radyo Tele Ginen an, men nou sou tout pakou a, nou gen lòt ekip ki byen e bèl prezan, e bokou pli wo, e stang ofisyèl la prezidans lan. Donk pou le moman n ap viv anbyans lan la avèk kòtèj prezidan ki apèn rive la sou boulva Kabwa Lamò, men an tèt se prezidan repiblik lan, an lokirans mesye Jovenel Moïse ki apèn arive. Demen prezidan pral gen opòtinite fè lansman kanaval la, piske demen se pral dimanch gra, la nou lavèy 3 jou gra yo, nou gen 3 jou pou randevou an, demen se pral dimanch gra. E tou ki ap Sen Valanten, se pral dewoulman aktivite kiltirèl yo, men la se arive Ekselans lan, n ap pale de mesye Jovenel Moïse ki apèn rive la. Donk asireman la pou le moman, prezidan deja sou stang ofisyèl la, stang laprezidans lan, jan n te di l toutalè a, ki bokou pli wo, stang Radyo Tele Ginen. Men nou menm la, nou sou tout pakou a, nou gen yon ekip la ki nan vrèman antre prensipal pakou a, se youn nan antre tou, nou ka di gen yon pòt dijans, si toutfwa ke ta gen yon ensidan ki rive nan kanaval la. Enben, nou la, enben an menm tan tou, nou bokou pli wo. Sètadi ke nou lòt ekip ki tou pre stang laprezidans lan. Nenpòt sa ki genyen nan kanaval la, lesansyèl se rete la sou antèn radyo ak televizyon tout peyi a. Deja, se youn nan prèv ki pwouve ke Radyo Tele Ginen byen e bèl prezan nan depatman Nòdwès peyi a, vil Pòdepè. Tèm kanaval la, nou konnen l deja, se Ann kole zepòl pou Ayiti dekole. Tele Ginen mobilize tout staf teknik lan, staf direksyon radyo a. Nou la, enben, y ap kotche nou pandan ke nou menm, nou sou tèren an. Nou pral fè w viv kanaval la demen, men deja nou kòmanse ap pote imaj yo pou ou lakay ou, kèlkeswa kote ke w ap tande radyo ak televizyon tout peyi a. Radyo a pou le moman se sou se Enso Pierre avèk Club Guinée Tropique, men la pou telespektatè yo ki ap swiv nou la sou Tele Ginen, chèn 18 dijital kab 69 la. Epi an menm tan zanmi yo ki lòt bò dlo yo pral gen aksè swiv nou tou sou Radyo Tele Ginen sou YouTube. Deja youn di lòt, viv kanaval la kèlkeswa kote ke w ye sou latè beni. Kit ou nan vil pwovens yo, w ap gen aksè gade nou sou 18 la, dijital kab la 69, men tou, zanmi yo ki lòt bò dlo, se pral Radyo Tele Ginen live sou YouTube, epi idèm tou sou Facebook tou, w ap ka toujou viv kanaval la sou antèn radyo ak televizyon tout peyi a. Deja, se yon gwo lansman, e tout ekip ofisyèl kòtèj laprezidans la byen e bèl prezan. N ap pretann lòt otorite ofisyèl yo, men fò m di nou ke avan te gen yon match ant ekip laprezidans e youn nan ansyen tenò yo, donk de gran jwè nan vil Pòdepè, yon trè bon match ozanviwon de 4 è aprè midi an. Donk viktwa pou laprezidans 2 bi a 1, e ekip espòtif la ap gen okazyon pou enfòme nou bokou plis, men la nou menm nan aspè kiltirèl la, nou ipè motive pou kanaval la, piske demen se pral lansman kanaval la. Enben, nou menm, nou deja la e nou p ap rate on imaj. Gwoup Banape yo, n ap fè nou viv yo. Epi an menm tan, char mizikal yo, men san oubliye tou, gwoup dans teyatral yo ki pral gen okazyon kreye animasyon sou boulva Kapa Lamò. Jiska prezan, on kanaval san ensidan. Moun yo vrèman trè aswafe kanaval la, moun yo enpasyan. Se lafèt nan vil Pòdepè. Gen lòt moun ki nan lòt komin yo ki ap fè emergency la pou yo gentan rive, piske yo kòmanse ap viv kanaval la la deja avèk imaj Tele Ginen yo. Men moun ki nan anviwon yo mache prese, kanaval la vrèman enteresan, vrèman bèl. Stang yo la pou le moman, gen stang ki prèske tèmine nan zafè travay ki te sipoze fèt byen avan. Enben, e gen anpil stang la ki gentan kòmanse eklere avèk limyè. Donk, imaj ke n ap gade la, se poko fin imaj kanaval la. M garanti nou demen, n ap gen yon imaj ki bokou pli klè e bokou pli fin, piske e pral gen plis ekleraj sou pakou a. E jiska swa la, e ekip EDH la ap travay, e lòt atis yo ap travay, atis pent yo, y ap dekore stang yo, stang ofisyèl la, jiska prezan, yo nan faz ekleraj sou li tou. Epi gen lòt stang tou k ap ajoute lòt dekò. Sètadi ke se yon kanaval ki vrèman enteresan. Donk nou menm, men fò m di nou ke n ap gen pou n fè yon ti bilan wi la sou zafè stang yo, piske gen anpil stang sou pakou a. E n ap gen total stang yo, e stang yo vrèman trè laj. Sètadi ke nou ka viv bagay yo. Anben, nou pral obsève yon kout poz, piske a nenpòt ki moman depi gen zoom la sou pakou kanaval la, n ap enfòme nou, piske ekip Ginen an byen e bèl live la, n ka gade yon ti imaj, la se bokou pli ba, stang ofisyèl la, e imaj ke n ap gade a se pral entwo kanaval la, sètadi debi kanaval la. Disi demen n ap enfòme nou, men rete branche Tele Ginen pou aswè a, piske a nenpòt ki moman n ap vini avèk imaj yo e son sou sa k ap fèt pou le moman nan boulva Kapwa Lamò a sou avni Twa Rivyè. Nou la, enben boulva Kapwa Lamò a tou, nou byen e bèl prezan. Rete branche Tele Ginen. Kanaval se yon tradisyon.